Paske l toujou ap bat mwen. Tout bagay sa yo. Men m panse ke gen bagay, si l gentan rive jiske la, tout bagay pral chanje, mesye Ti Waway pral chanje tout defo l yo an kalite pou l kapab ba w bon love nan kay la. E paske misye sou pwogram bay youn ansanm avè m, wè paran m paske l wè l gen kòb. Paran m foure m anba l, e m pa renmen l non. Men, èske ou pral fè mesye Ti Waway wont nan mitan tout foul moun sa a? M poko konnen non, sa pral depann. Wow. Antanke pastè, m pa gen le dwa si pa gen anpèchman, yon lòt anpèchman, pou m pa beni bag sa. Si pa gen yon lòt anpèchman, si se pa yon lòt fòm mesye Ti Waway genyen, de tout sòt, ou pral mete politès ou deyò pou aksepte e pou n kapab fè lèsuit nesesè. Pito se te yon lòt fanm li te genyen, pas. Nèg la di anpil. E m panse. Mouche a pastè. Mesye Ti Waway mande w poukisa? E paske devan nou la li pa t ka tann, li konnen pa t ap marye pou sa l te vin Men, la. ou dwe gen yon fòm ki pran pou kapab ranpli dosye sa pou n kapab fini avèk pati sa. Kòm m la deja, m ap reziye m. Ebyen, asanble a, madam Dashka dakò pou li al jwenn mesye Tiwawa de bra louvri. Nou pral mete yo ajenou pou yo kapab priye pou yo, epi pou seremoni sa ka fini, epi pou ligne de guêpe sa a. M pa konn kòman l pral ye pita. M pral remèt avèk animatè a. Se li menm ki pral fè swit nesesè yo, li pral mete mesye dam yo ajenou. E ala bèl fòm papa mesye Tiwawa gen la menm. Bon, ap retounen.